tout moun, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gad videyo sa pou la premyè fwa, m ap mande w pou abòne nan channel sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w pral panse de videyo sa. Ou menm ki te gentan gade part 1 or sa ki son turn off pou mwen kay gason, so sa se part 2. Bienvenue. So, byenvini la. Part 1 nan nou te wè l, m te di l deja, so ou menm ki pa t gade part 1 nan, de pati 1 an, pati 2 a, ban m fè yon brèf bagay pou nou, se jan gason an pale, tankou atikilasyon l, sa atire m anpil, ok? So of course, ok, so dezyèm bagay, ban m gad sa m te mete, jan w mache, hey, dezyèm bagay se jan gason an mache, so sa m ap tou fè part 2, part 3. Dezyèm bagay se jan gason an mache. Ban m di nou, m ap tou di nou sa tou, andikap pa ladan l. Si m pran yon gason k andikape, yon gason k andikape. Se pa kesyon de jan l mache, oubyen w te fè aksidan, se sa k fè w mache konsa. But gen moun pou stil pral pran pòz mache yon jan, li p ap atire m. Si w pral pran pòz jèn jan, non, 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 non. Just relax, just mache, ou konprann? Mache ban m wè jan w mache, ok? La, yeah. Yon gason, yeah, nou konsa medam. Yon gason ka jis ap mache, nou fè shit. Nou poko menm wè l de fas. De do nan li di, oh my God. Like I told you guys, I'm so weird. M gen de bagay k atire m kay moun, li vrèman de... Dèfwa, gason k ap mache, m renmen lè dèyè l on jan. I don't know. Dèfwa, chak moun gon bagay k atire l. Bagay sa just depase m. Nou menm imen, nou just depase m. Nou too much. Dèfwa, dèyè tèt gason an konn just gon ti boul ladan l, m renmen l. Ou konprann, pou l ka ekilibre. Pa kòmsi on boul senlo, jan nou konn rele tèt kamera, non, but just on ti, like, tèt la on jan, I don't know. Eyy! Nou ka panse m fòl, but it's okay. Pou nou panse m fòl, but m konnen jan m fòl, but m konnen jan m santi m nan. Anyways. Ok. So, twazyèm bagay k atire m. Ok. M mete l an anglè. Easy to deal with when it comes to styling. Tankou, on gason ki fasil pou, paske si m pran, m pa, jan w abiye a pa twò nan stil mwen, pou ka fasil pou ede m chanje sa. Mwen menm tou si gon bagay ki pa atire w lakay mwen, so mwen fasil pou m chanje sa. Paske m pa ko, ou wè stil mwen depi lè w vini. Ou ka toujou kenbe stil mwen an, but ou modifye l. Ann imajine w m renmen mete gwo rad pou te a cheri, fon ti mare devan pou l san. Ou konprann? W ap modifye l. Ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk sa. So, nou konprann sa m di an. So, on gason ki fasil, si kòmsi w ap mete pantalon, ou renmen pantalon sa, but pye yo twò laj, m di cheri, m gen bòs sa la, ann eseye fon ti fèmen l tou piti. But ou ka kite l on ti jan laj la, kòmsi tout bagay ou e konsa m ye, pran m konsa, non. Si w an Robocop ou pa. Si w gon tanperaman Robocop, not me. I'm not gonna, we got, sa son turn off pou mwen. Sa p ap, m p ap rete twòp nan konvèsasyon an, nan konvèsasyon nou, m gentan wè son moun, m p ap menm ka gen yon nan kontak mwen twòp, paske si gon, si, antanke zanmi m, si gon konvèsasyon nou pral fè, ou twouve ke, hey, ou pral on challenge avè m, nenpòt sa m di w, ou vle rete konsa, non, ou dwe willing pou chanje, pou amelyore bagay k ap ede nou avanse antanke zanmi, ok, so of course. Katriyèm bagay se wotè lan. M p ap ban nou manti. Lontan cheri, m te gade wotè, fò w depase m, fò w se yon basketè, fò w bagay. Ex mwen te kout, pi kout pase m, by the way, fò m di nou sa. Paske, gade, m fini pa konprann ke, hey. M ka ap di, tout bagay sa m ap di nou, li vrèman son turn off pou mwen, but, poutèt li son turn off, m ka rankontre yon gason k pa genyen l. M just damou gason an, m renmen l, pandan paske l gen pi fò lòt. M pa pral kanpe paske yon gason pa gon sèl nan sa m ap di nou la pou m pral, an an, si l gen plen lòt bagay, cheri, gade, m ap fèmen je m sou sa. Ok? So, of course, wotè moun nan, tout moun ta renmen gon gason wo. Pa gon moun ki ta renmen gon gason wo. Like or something. But, of course, yon gason ka kout, yon gason ka yon jan, at the end of the day, se pa moun nan k fè tèt li. Ok? Paske men menm lè moun rankontre m, yo vrèman di, woy, ou gon bèl wotè. I'm 5'7". Si yon moun konnen, konvèti 5, 5, 7. I don't know, 5'7", m gon bèl wotè. So, of course. But m pa mind. M te focus sou wotè la, se vre, but non. Ou menm k ap gad videyo sa, moun nan plen lòt kalite, l pa focus sou sa vrèman pou di e. But gen moun sa se ou menm, gen moun ki ka focus sou sa. Pa okipe m, ok? But m just di nou sa. M pa renmen gason ki flashy, djòlè, parfum twòp, et cetera. M gon istwa pou sa. So, m pa renmen gason ki flashy, ki renmen mete pantalon tout koulè, chemiz tout bagay. I don't like that. M wè anpil medam konsa tou sou entènèt lan. ki flashy, si moun nan pa mete yon bagay ki flashy, men menm, mwen respekte sa, but mwen menm, m pa renmen gason ki flashy. Sa se yon turn off pou mwen. So, si w konnen w la, w pral, bagay pil chèn, sesi, sela. Non, non. I like simple guys. You feel me? Like, ti jeans ou sou ou, byen, byen chita. Bagay ou nan pye w. Paske mwen menm, m se yon dam. Trust me, m se yon moun ki classy. M pa jan de moun ki pral mete jan de bagay. Chak kote m prale, m konn kòman pou m abiye. Ou konprann? M ka pa atire yon seri de moun. Jan m di w la, m ka pa tip de moun ki atire gason, but moun mwen konnen mwen atire yo, mwen toujou fè yo, mwen toujou nan gou yo. Ou konprann? Si m pral yon kote pou tete m yon jan parèt, l ap parèt. Si m pral yon kote pou bout pantalon sou mwen, m ap mete. But m konnen kò m. Gen moun ki pa konn kote pou y abiye, kòman pou y abiye. I don't like that. So m gon egzanp pou sa, jan m toujou konnen m gon ti story. So m gen story de yon zanmi m. Ok, sa toujou ap fè sa. M gen story de yon zanmi m te rankontre. Li vin lakay mwen avèk yon parfum. Mwen di l, oh my God, parfum an twò fò pou mwen. L ap vin ban m pri parfum an. M di l sa pa gade m, parfum an twò fò. Ok? Ou pa ka ban m pri parfum, m pa care konbyen parfum an vann, talè wi timoun, paske m ap pase la yon kote ki vrèman gen kote ki bagay. M pa care konbyen parfum an vann, parfum an twò fò. Gen yon parfum ou mete sou ou, gen dwa se de lwen pou kenbe l, ou annik fè yon sèl flite. Ou pa oblije mete yon parfum pou pral deranje m, parfum fè m anvi vomi, li twòp, ou mete l twòp. Si yon parfum fò, ou pa dwe mete l pou mete l nan tout kò, paske l gentan strong, mezanmi. Of course, yon parfum ki chè, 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 sa vle di yo mete yon pakèt lwil ladan l. Se sa k fè l pi chè. E sa k fè dèfwa lè n ap gade rad, sa k fè rad yo pa twò chè, se paske twal yo pa bon. Lè w lave rad sa, yon moman twal la pral chire, yon moman la li pa bon en an. W ap wè gen yon twal tou w achte l chè, twal saten, twal tèl bagay, w achte l chè, lè w achte twal sa, li fè w ane, li chè, se paske l bon twal. So of course, m pa renmen moun ki flashy. Ap vin ban m, oh men konbyen l pou. M pa renmen moun konsa tou. Ki bagay w ap vin ban m pri parfum? Just like, relax. Sa w ye a, pa, lè w ap pale ban mwen, m ap gentan wè l. So, ou pa bezwen di m. Ok? So, videyo sa tou, depi m bay yon story, yo toujou parèt pi long. So, of course, m pral fè yon part 3 now. So, ou menm ki te la pou part 2, part 3 pral vini. So, si w enjoy videyo sa, pati 3 pral soti right after this one. Paske m ap fè tout menm kote, menm jan. M ap just lage youn apre lòt, part 1, 2, 3. Ok? So, of course, si w la nan part 3, al gade part 2. Al gade part 1. Paske m pral lage part 3. So, I love you guys so much. Bye. M renmen nou anpil. Bye bye. M renmen nou anpil. Bye.